E de chantè pale. Wè rans ki gen isi mesye. Woy! Shit man, yo! Pral kay ti fanm nan la m ba yon goud m peye machin nan man. Misye ap brase la, shit. Yo, kèt, banm rive sou misye pou m wè sa m ka fè. Damn. Yo frè m pa alèz non pran sa. Ey vòlè, fout bal lajan l. E sa k genyen? Sa w ap rive fè? Hein, m pa konprann, sa w ap rive fè? Li pa pou ou, son avèg li ye, olye pou ta ba li e pran w ap pran. Ti visye. Oh shit, ou genlè poko konn moun non. Ou poko konn moun ditou non baby. Yo, yo, e mwen k pa pè chay la. E kòb la m di w bay wi ti visye. Yo, on sèl rezon k fè m pa disparèt ou la wi frè. Pase m on ti nedjò e. Pase kaka ande. E sak fè peyi a pap janm ka bon wi. Li wè son avèg li ye, olye poul ta ba li se vòlè l vòlè l. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Oh chéri. Oh sa k gen la chéri? Antre non. Yeah. Yo. Mwen ak papa m pa t tann ou. Men wi, pa gen pwoblèm. Bay bay sa mwen. Yeah. Manman, papa. Oh, yeah. Yeah. Chita non. Woy! Kenbe m! Jooma? Wi, papa. Kiyès sa? E mennaj mwen an, papa. Yo, ti manzè pa pale avè w non, pè a. An, mennaj la? Oh, pitit gason? Kòman w ye? Nou la, n ap may. Kòman sa ye pou ou menm? Ebyen, nou anfòm wi. Ah, sanble w pa kite twal menm non. Non, w konnen domèn nan mande pou n met anpil tisi, n poul anpil sou nou wi, pè a. E stil li sa, papa? Ok. Men l pa kite ti twal li atè menm non, Jooma. Non, w konn bagay yo, pè a. W adje, man. Enben, pale m de ou non. Bon, e jan w wè m nan kon a m ye, pè a. Ya wè menm nan m se JJM, tout lari a konnen JJM, bagay sa yo. Konprann? E mwen m se m fè syans mekanik, m fè syans mekanik, bagay sa yo. Syans kisa? Mekanik, ti manzè konn sa trè byen. Mekanik? Mekanik, oto dizèl, gazolin, tout bagay. Sa vle di ou konn ranje machin? Egzakteman, m fè machin tou. Yeah. E sa m konnen, m konnen pitit fi m nan pap vin avèk nenpòt moun. Yeah, men sa l ye pè a, bon, pi bon, so, m a ti manzè lontan, ti manzè fè m pwopozisyon, di konsa, yo mande pou prezans mwen, ou konprann sa m di w la, m pa vle desevwa l, wè, chèk, m ba yo panse bagay, ou konprann, yo, shit, nou pull up la, pè a, nou menm genlè pa gen ti byè, bagay sa yo la, nou pa fè bagay. An, ou bwè byè? Oh, nou bwè sa yo, mwen, pè a, fò w pa betize. E m pa gen byè nan frijidè a la, non. Ah wè, pè a, wè, ou konnen m ap fini. Ou fè gwo erè, ah wè, pè a, mwen. Fè gwo erè, mwen. Ba m wè sa m di w la, non, òde. Ayiti, yeah, wè. Jooma, e gad si w ka jwenn yon ti dlo ba li pou l bwè, pou l bwè, paske m pa gen byè. Non, nou pa nan dlo. Dlo a, wè. W ap bwè ji? Nan, bon, nou pa nan gade, men ban m fè yon relax mwen toujou, bon mizik. Yo, ou pa moute m chanm ou non, baz. Non, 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 sa poko kapab rive jiske la. Oh, se mwen w te vin wè. Chak tan, jan w di a, chak tan. Non, m pa vin wè w, pè a. Ou wè, ti manzè di m konsa, ou bezwen wè prezans mwen, e pa wè m vin wè w, pa malad mwen, pè a, pa jwe non. Mwen bay bouch mwen blanch la, ou wè m pa gwòg, baz, so, konsa. So, pa gen pwoblèm, non, n ap pran l konsa. Yeah. E kisa, nou fini, so, m pa konnen, ou wè, bagay, bagay. Men, m pa konnen, bro. Kiyès moun sa? Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Kiyès mesye sa? Oh, Madonise. Kote w jwenn vòlè sa? Mennaj mwen an, Madonise. Mennaj ou? Wi. Ou konnen l? Woy! Kenbe m! Mennaj mwen mande si m konnen l. Kote w kwaze ak vòlè sa? Madonise, e konsa m edike w? Oh, papa a se yon vòlè l ye wi. Oh, Madonise, ou vin ou jwenn mesye a la, kote w konn mesye a? Depi w wè m di w papa, on vòlè mesye sa ye. Kote m kwaze avè l? Sa w vin fè nan kay sa w mennen mesye sa? Kote w te wè l t ap vòlè? Hein? Mande l se pou vòlè l on chat. Madanm, fout ou anndan. Papa, anvan m antre pran laptop la m ye. Fout ou anndan m tou. Gade tenten, gade kòman Malonis derespektan mesye. Malonis! Eskize wi. Ah non, pa gen pwoblèm, non, pa gen pwoblèm. Ou konnen kòman timoun yo malelve de nos jours. Ou Malelve, timoun nan malelve. M pral pran ji a pou ou wi. Ki pa chalè non. Pa chalè. Timoun de nos jours pa respekte moun ankò menm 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 menm. Eskize wi. Pa gen pwoblèm. Cheri, eskize m, m vrèman dezole wi. Ah pa gen pwoblèm cheri, yo konprann. Fò m al pale a sè m nan, m ap vini. Pa gen danje, san presyon. That's bad family man. Very bad family. M pa panse sa pou Madonise non. Ou wè konpòtman Madonise anvè mesye a? M ap tann misye fin ale, m wonfle l anba baton. Pa la pou nou pou bat Madonise non. Mesye a sanble sa vre. Foufoun, ou pa kab jije moun selon abiman n, selon konpòtman n non Foufoun. Li sanble sa Joachim. Antouka pou l jere, pou l jere. Ey Madonise, kòman w fè derespektan konsa? Kòman w fè malelve konsa Madonise? Tanpri pou mwen. Kòman tanpri pou ou a? Ou wè sa w fè a bon? Ou wè se bon bagay ou fè a? Tanpri pou mwen. Ou pa wè sa k te enpòtan pou mwen an m pran l? Tanpri. Ou pa wè sa k te enpòtan pou ou a ou pran l? Oh! Kot jenòm nan? Kote sa m te kite la? Oh! Jouma! Kot mennaj ou a ki te la avè w la? Oh! E la m kite l wi papa. Kot televizyon an? Oh! Telefòn mwen an Jouma. E la m te kite l wi. Jouma, Jouma m kite w la. Bondye k fè m te retire laptop mwen an. Jouma, telefòn mwen, televizyon an, kote yo? Manman, m jire souple li pa fè yon bagay konsa. Tèt chaje. Kot li pa fè yon bagay konsa, kot televizyon an? Manman, ou wè papa li pa fè yon bagay konsa vre non. Sensèman li pa fè sa non. Konbyen tan w gen a nèg sa Jouma? 2 semèn wi. Oh Bondye. Jouma, w ap ban m telefòn nan, w ap ban m ni telefòn nan, ni televizyon tande, w ap ban mwen yo. Shit man. Mwen rate laptop la Bondye.